Ebyen, se li menm, wi, Lesenyè pral itilize aswè a pou kapab pale avèk kè w, asavwa Brother Woodly Bien-Aimé, dans le message de la parole de Dieu. N ap mande w kapab fè yon ti kanpe pou resevwa sèvitè Bondye a. Mèsi. Alelouya, sa w wè a se sa. Èske se sa vre? Nou kwè se sa? Si se sa, èske nou ka pè anyen nan lavi nou? Amèn. Donk, nou salye tout moun e nou remèsye Bondye. Nou kapab chita. Nou remèsye Bondye lefè ke li akòde nou privilèj pou nou kapab la pou nou yon pòtpawòl pou li. Se yon gran privilèj li ye. Èske nou dakò? Donk nou remèsye Bondye pou sa. E nou remèsye egalman Pastè Noël ki te lèse Lespri Bondye dirije l pou l kapab chwazi n kòm mesaje aswè a. E nou remèsye chak moun ki la a, paske se si ke ou kite yon aktivite pou vin la a. E nou konnen ke Bondye ap beni w kanmenm. Paske depi w patisipe nan travay Bondye, pa gon lè w antre kay Bondye pa gen benediksyon, pa vre? Pa gen moun k ap sòti la avèk tèt kase. Èske nou dakò? Amèn. Donk, e san pli tarde, n ap fè lekti nou. N ap fè yon ti kanpe pou n ka fè lekti an byen rapid. Se nan Sòm 118, vèsè 6 a 8. L'Éternel est pour moi, je ne crains rien. Que peuvent me faire des hommes? L'Éternel est mon secours et je me réjouis à la vue de mes ennemis. Mieux vaut chercher un refuge à l'Éternel que de se confier à l'homme. Nou kapab chita. Bondye beni nou yon fwa ankò. Aswè a, bon, lè nou gade Labib, Jenèz premye vèsè premye, premye vèsè nan Bib lan, li di, Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Kisa sa vle di? Sa vle di, pa gen moun ki ka gen kontwòl sa a. Èske nou dakò? Depi yon moun kreye yon bagay, kiyès ki konnen mye pase w? Pèsòn. Sa se premye vèsè nan Bib lan. E dènye vèsè nan Bib lan, se nan Revelasyon 22 vèsè 21. Li di ke la paix de Jésus-Christ soit avec tous. Sa vle di gen yon sèl moun ki ka bay lapè nan monn sa, se Jezi, Jezi Kris. Ebyen, nan Sòm 118, vèsè 8 la, sa yo konsidere l, daprè rechèch nèg yo fè, se vèsè ki nan mitan Bib la. Nou te wè vèsè, premye vèsè nan Bib la, nou wè dènye a, sa se vèsè ki nan mitan an. Ki sa l di? Li di, vèsè 8 la, Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier en l'homme. Donk, n ap di w, vèsè sa, si w fè l le centre de votre vie, vous aurez jamais avoir peur de personne. Èske nou dakò? Sa vle di, si nou fè Bondye konfyans, nou fè l, mete l nan sant, menm jan vèsè sa li nan sant Bib la, si nou mete l nan sant lavi nou, nou pa gen pou nou pè anyen. Se sa k fè tit mesaj nou aswè a, se N'ayez pas peur. N'ayez pas peur. Donk, lè nou di n'ayez pas peur, paske nou di l anpil, en, kisa sa vle di? Nou wè mo pè la, se sou li n ap aksantye aswè a. N ap viv nan yon mond gen anpil pè. Èske nou dakò? Tout kote w pase, se lapè. W al ka doktè, se lapè. Ayiti ou pa ka met pye w, se lapè. Chak jou w dòmi w leve, ou pa konn ki lè w ap tande yon misil tonbe yon kote. N ap viv nan yon moman de pè. Kòman Labib fè di nou, n'ayez pas peur? Qu'est-ce que ça veut dire? Èske yon moun ki sot pran rezilta yon egzamen, ki gen yon, ki fè yon dyagnostik, ki resevwa yon rezilta dezastrez, ou ka di moun sa pou l pa pè? Èske yon moun ki pa ka peye mwa kay li nan mwa pwochen, li pa konn si fanmi l ap deyò, èske w ka oze w di moun sa pa pè? Yon moun ki gen yon djòb, djòb li an je, li pa konnen demen si Dye ve si l ap leve, si yo p ap revoke l, èske w ka di moun sa pa pè? Ou pa ka di moun sa pa pè. Sa vle di, nou gen posiblite, nou gen rezon pou nou pè. Paske mo pè la, li vini de yon mo laten ki siyifi pavor, ki siyifi krent. Pè la se yon emosyon ki nan nou. Kòman w konprann ke Bondye ka mete yon emosyon nan ou lè fini l di w pou w pa pè? Ki sans sa genyen? Yon emosyon. Li di w pou w pa pè. N ap di w ou gen dwa pou w pè. Ou gen dwa pou w pè. Paske si w pa pè lè w ap kondwi nan machin nan lari a, w p ap kondwi avèk pridans. Ou kondwi avèk pridans se paske w pè pou w pa fè aksidan. Sa vle di ou gen dwa pou w pè. Lè w pral travèse wout la, kisa w fè w gade anwo, w gade anba paske w pè pou machin pa kraze w. Sa vle di ou gen dwa pou w pè. Men la grande question, lè w pè, bò kot kiyès ou kouri? Se kesyon sa a nou ka poze tèt nou. Èske nou dakò? Donk, lè Bondye di nou pa pè, se pa paske li konnen ke nou ka anlve emosyon an, nou pa ka retire l. Ou pa ka fè yon moun pa pè. Men kesyon, lè w pè, kòman w jere l? Kisa w fè avè l? Paske pè la se yon bagay ki tèlman di. Anpil moun ki fè heart attack se pè. Anpil moun ki fè yon seri de maladi tansyon, se pè. Sa vle di pè la li gen enpak negatif nan lavi nou. Sa vle di se yon bagay nou dwe jere byen. Imajine yon bagay ou pa ka evite l. Ou pa ka evite l nan lavi w pè. Men ou dwe jere pè a. E gen yon sèl fason ou ka jere pè a, se mete konfyans ou nan Letènèl dezame. E m ap di nou ke pè, ènmi pè, se kisa l ye? Se konfyans. Lè nou di konfyans, nou pa di konfyans an Bondye. Se yon konfyans kèlkonk. M kapab pran yon egzanp ki trè banal ansanm avèk nou. Nou konn al Disney, pa vre? Lè w al Disney, ou wè yon seri de jwèt moun ap monte. Jwèt la monte byen wo, li vire moun yo. Moun ap rele anmwey. Gen moun ki nan liy pou al monte jwèt la. Gen moun lè yo desann jwèt la yo menm vomi tèlman yo pè. Men gen moun ki nan liy k ap monte l, ki pral monte l. Nou konn sa k fè y al monte l? Paske yo gen konfyans nan enjenyè Disney yo, yo konnen depi yo fè yon aparèy li an sekirite. Èske nou dakò? A pli fòt rezon nou menm kretyen, nou gen konfyans nan Bondye. Si moun yo ka gen konfyans nan jwèt ke yon enjenyè fè, byen ke anpil fwa moun tonbe sou li yo mouri, yo still monte l. N ap di w chèzami, pè se yon bagay ki esansyèl nan lavi nou. Paske si nou pa gen pè, nou pa t ap la a. Nou tout ki la a se paske nou pè yon bagay. Nou pè pou n al nan lanfè. Nou pè pou Satan pa sot pote viktwa sou nou. Nou pè pou nou pa echwe. Nou pè pou nou pa al dèyè sekirite nou yon lòt kote pou nou pèdi l. Nou vin sekirize nou la paske nou pè. Nan Pwovèb 9 vèsè 10, li di, La crainte de l'Eternel, c'est le commencement de la sagesse. Sa vle di nou gen dwa pou nou krent. Men kisa nou krent? Kisa nou pè? M ap di nou, aswè a, nou di, lapè se yon bagay ki esansyèl nan lavi nou. Si yon moun ta di w pa pè, pa okipe l. W ap pè kanmenm. Nan mond sa n ap viv lan la, nou pa ka pa pè. Paske yo itilize pè pou yo manipile nou. Lè w al kay doktè, doktè a ba w yon rezilta yon tès, li fè w pè dèfwa. Èske nou dakò? Li fè w pè. Resamman m kwaze yon moun ki di m, gen yon doktè ki di l li t ap mouri 2 jou de sela. Kòman yon doktè fè gen kouray pou l fè yon bagay konsa? Men, yo gen enterè nan fè w pè. Paske lè yo fè w pè, yo gen biznis yo ap mache. Èske nou dakò? Biznis yo ap mache. Sa vle di, si se pè ki ka fè nou pa ka viv, nou p ap viv sou tè sa a. Men nou konnen tout moun ki gen konfyans nan Bondye, ou pa gen anyen pou fè w pè. Lè w pè, w ap travèse, w ap travèse pè a paske w gen konfyans nan Bondye. Nou di w pa ka retire emosyon sa a. Tout moun pè. Lapè li kapab detwi w, li kapab konstwi lavi w, li kapab pwoteje w. Si w pa pè, jan nou te di sa, w ap fè aksidan chak jou nan lavi an. Konsa tou, si w kite moun itilize pè a oubyen Satan itilize pè a pou l manipile w, li kapab fè w viktim. E n ap di w, pi gwo zam Satan itilize se lapè. Satan toujou bezwen fè w pè. Paske li konnen depi w pè, li prèske genyen batay la. E dèfwa, nou mete konfyans nou nan lòm. Nou met konfyans nou nan lòm, nou kwè plis nan lòm paske nou kwè nan Bondye. Nou mete plis konfyans nou nan medikaman doktè ap ba nou ke nou mete konfyans nou nan Bondye. E m ap di w, medikaman doktè a ba ou a, li kapab ede wi, men se yon sèl moun ki ka geri w, se Letènèl dèzame. M sonje resamman, pa resamman, sa fè kèlke zane, paske m travay nan lari, kay moun, m travay, m al kay moun anpil, m al kay tout kalite moun. Yon lè m al kay yon doktè, m al rezoud yon pwoblèm. Lè m rive, te gen yon teknisyen ki te la la veille du jour, li fè tout tan an l ap chèche pwoblèm nan, li pa ka jwenn li. Men petèt, e pa paske li pa t gen kapasite pou li rezoud li. Li te ka te fatige, li ta, li fè tout sa l kapab. Lè m ale, m gade travay la, m pa al eseye touye tèt mwen ladan l, m al gad tout sa l fè yo, m pa bezwen fè yo ankò, m sèlman fè sa l pa t fè yo. Erezman, m rezoud pwoblèm nan byen vit. Lè m fini, doktè a di m, Pa t gen pwoblèm, kòman w fè rezoud li vit konsa? M di, misye, te gen pwoblèm. Te gen yon moun la yè, li pa t ka rezoud li. Tout avan m vin la, pa t gen sèvis, li pa t travay. Sèke te gen pwoblèm. Misye di, monchè, sa k fè m di w sa? Mwen se yon chirijyen. Dèfwa nou konn fè dyagnostik pou yon moun, moun nan, nou wè l gen yon pwoblèm. Nou deside pou n fè l operasyon, lè nou fann li, nou pa jwenn anyen, nou refèmen l ankò. E lè nou fèmen l, li vin geri. Èske nou konprann kòman mesye yo ap jwe avè nou? Nou konprann? Èske nou ka fè moun sa yo konfyans? Se yon sèl moun nou ka fè konfyans, se Letènèl dèzame. Paske se li menm ki ka pote yon solisyon avèk tout pwoblèm nou yo. Sa vle di menm lè tout moun pè, menm lè lapè l ap wonje lemonn, men nou menm kretyen nou pa ta sipoze kite lapè fè nou viktim nan lavi an. Jan nou te di l la, ou pa ka evite lapè, men ou kapab konfwonte lapè avèk konfyans ke w ap mete nan Bondye. E depi w met konfyans nan Bondye, nou kwè ke Bondye ap pote solisyon ak pwoblèm ou an kanmenm. Paske nou gen anpil evidans antanke kretyen, nou gen anpil prèv antanke kretyen ke Bondye pa gen anyen li pa ka fè. Paske Jezi Kris te vini. Li geri moun ke yo te di pa gen moun ki ka geri l. Li menm leve moun ki mouri. E si nou gade pou nou wè, pa gen yon sèvitè Bondye ki t ap sèvi Bondye ki te rive nan yon sitiyasyon ki pa t pè. Ann pran l byen senp. Ann fè le ka de Moyiz. Moyiz rive devan lamè wouj. Pèp ejipsyen an dèyè l avèk gwo zam. Li gen yon pèp k ap rele nan zòrèy li. Èske nou panse Moyiz pa t pè? Moyiz te pè. Men te gen yon diferans ant pè Moyiz la avèk pè pèp la. Moyiz te pè, men li te mete konfyans li nan Bondye. Se diferans sa ki gen ant lè lemonn pè avèk lè nou pè, paske nou mete konfyans nou nan Bondye, l ap fè wout pou nou kanmenm. Gen yon vèsè ki trè popilè sou lapè. Se, tout moun konnen l, 2 Wa 6, 16. Èske nou konnen l? Pa pè, pa krent, sa k avè nou an li plis pase sa k avèk lemonn yo. Lè m ap medite sou vèsè sa a, m di sa k pou fè yon sèvitè di yon bagay konsa? Imajine w, sèvitè a leve, li gen kèk grenn sèvitè avè l ki di l, monchè, vil la ansèkle avèk lame, gwo zam, gwo cha. Pou sèvitè a leve, li di moun li yo konsa, pa pè, pa krent, sa k avè nou an yo plis pase sa k avèk lemonn lan. Kòman yon moun, yon nèg fè di sa? Kisa sèvitè a ap panse k ap gade ke yon pakèt lame ansèkle l, w ap vin di l sa k avè w yo? Kot sa k avè w yo? Men gon bagay. Gon bagay misye te konnen. Gon bagay ki kache dèyè sa. M pa konn si nou sonje lè Satan, Bondye chase Satan, konbyen zanj li te pran? Li te pran un tiers de zanj yo. Konbyen ki te rete? De tyè. Lè w gen de tyè moun k ap, zanj k ap sekirize w, un tiers pa ka kanpe anfas yo. Èske nou dakò? Li te gen de tyè. Li te konnen ke li gen de tyè anj k ap pwoteje l. Ebyen, piske Satan gen un tiers, yo pa ka, yo plis pase l. N ap di w aswè a, ou gen de tyè zanj k ap ba w sekirite tout kote w pase. Tout kote w pase. E sa fè lè Satan rive devan w, li gade w. Lè w gade li, ou wè l fè bak, ou pa bezwen enkyete w. Li wè zanj yo, menm lè w pa wè yo. Èske nou kapab pè nan mond sa a n ap viv la? Donk nou pè paske nou manke konfyans nan Bondye. Nou pè paske nou pa konnen konbyen zanj k ap pwoteje nou lè nou nan lari a. Men Satan konnen. E gen moun ki konn ap di, sa k avè m nan plis pase sa k avè dyab la. Si w bay manti, dyab la konnen wi, paske lè l gade l pa wè w gen anyen avè w. Èske nou dakò? Paske menm lè w pa wè zanj yo k ap pwoteje w la, dyab la wè l. Si w ba l blòf, li p ap pran. Fòk ou asire w ke sa k avè w yo plis pase sa k avèk ènmi an. E n ap di w lapè se yon gwo pwoblèm nan mond sa a. Se lapè ki fè tout moun pran lari chak jou pou al travay. Se lapè ki fè lè w pral travay ou anreta 5 minit w ap fè speed paske w pè pou yo pa revoke w. Se lapè k ap mennen lemonn. Men nou di w lapè pa ka mennen kretyen. Lapè ap vini men n ap konfwonte l avèk la konfyans an Dye. Èske nou la? Paske Jezi Kris di sa. Jezi Kris di sa nan Jan 16 vèsè 33. Li di, Je vous ai dit toutes ces choses afin que vous ayez la paix. Il y aura des tribulations dans le monde. Mais prenez courage. J'ai vaincu le monde. Èske nou konn sa sa vle di? J'ai vaincu le monde. Se sèlman Jezi Kris ki ka di sa, wi. Wi. Gen gwo chèf deta. Gen nèg ki gen anpil pouvwa. Lè yo di, gen nèg ki di, yo konn di, c'est l'homme le plus puissant du monde. Men l'homme le plus puissant du monde gen peyi li pa ka met pwent pye l ladan l. Nou dakò? Gen moun ki di yo pwisan, gen peyi yo pa ka al ladan l. Men yon sèl moun ki pa gen limit anba syèl sa, se Letènèl dèzame. E m ap di nou, menm lè nou wè yon chèf deta, paske nou gen enterè pou nou ta fè Bondye konfyans, wi. Nou gen anpil enterè pou nou ta fè Bondye konfyans. Lè nou wè yon chèf deta ap mache, li pa gad ni agoch ni adwat. Nou konn sa fè l pa gad ni agoch ni adwat? Paske l gen sekirite a avè l. Men menm lè chèf deta yo gen pil sekirite avè yo, sa pa anpeche yo asasine yo. Èske nou dakò? De 2000 a 2024, yo asasine 20 chèf deta ak tout sekirite yo. Men nou menm, lè nou gen Bondye kòm sekirite nou, pa gen moun ki ka atake nou. Èske nou dakò? Pa gen moun ki ka fè nou pè, paske nou gen pi gwo sekirite ki egziste dan linivè. Donk, nou pa ka pè, nou pa bezwen pè. Menm lè pè a vini, nou sipoze jere l pandan ke n ap mete konfyans nou nan Letènèl dèzame. Paske dyab la nou di, advèsè a li itilize pè. Si n ap gade sa k ap fèt nan mond la aktyèlman, peyi sa fè yon gwo zam. Poukisa nou panse l fè l? Pou l ka fè advèsè l la pè. Lè advèsè a di m pa vle w fè zam sa, se paske yo konnen si w fè l, w ap fè m pè, m ap anpeche w fè l. Èske nou la? Sa di advèsè itilize pè kont lòt advèsè. Satan itilize pè kont lè kretyen. E n ap di w, gen anpil rezon pou pè. Men gen yon grenn rezon pou kwè nan viktwa, se Letènèl dèzame. Se Letènèl dèzame. Paske poko janm gen yon moun ki met konfyans li nan Bondye ki sòti viktim. E Labib pa di w p ap soufri. Labib pa di w ke l ap fasil, men li di w w ap pote viktwa kanmenm. Paske lè Jezi Kris di, J'ai vaincu le monde. Si yon nonm di w, J'ai vaincu le monde, ou gen enterè pou w suiv li, pa vre? Ou gen enterè pou w fè l konfyans. E lè w gen nonm sa a bò kote w, ou pa bezwen pè anyen. Paske Jezi Kris fè bagay anpil pyès moun pa fè sou tè sa a. Ki moun ki mouri, ki leve? Jezi Kris resisite moun ki mouri. E sa fè n ap di w menm lè w pè, ou pa bezwen enkyete w. Si yon moun ta di w pa pè, lapè s on pwoblèm. Non, ou pa ka evite l. Men ou ka evite viktim de lapè. Paske, nou wè lè Jezi Kris, Laza mouri pandan 3 jou. Mari pèdi espwa. M ap di nou, dèfwa w ap pèdi espwa nan lavi an wi. Men pa enkyete w, w ap delivre kanmenm. Depi Jezi Kris frape pòt ou, w ap delivre kanmenm. Mari pèdi espwa paske apre 3 jou, se fini. Men n ap di w, pa gen anyen ki fini avèk Jezi. Dèfwa nou leve nou dekouraje nan lavi a. Dèfwa nou pa konn sa nou fè. Ou konn leve, ou gen dwa leve nan mitan nwit, lè w gade, ou santi w boulvèse. Men Jezi Kris te di sa, ap gen boulvèseman. Men rete an pè. Paske Jezi Kris li bò kote w. N ap di w, pa enkyete w. Pa kite sa k ap fèt nan mond lan boulvèse w. Pa kite sa k ap fèt nan mond lan. Pa egzanp, ou gen dwa pa ka peye bil kay la. Depi w fè sa ki nesesè, Jezi Kris ap fè, l ap ouvri pou ou kanmenm. Depi w fè tout sa w gen pou w fè. Yon sèl bagay ou bezwen fè sa w gen pou w fè. Paske lè nou gade tout sèvitè Bondye yo, ke Bondye te fè wout pou yo, yo pa t annik ret konsa Bondye fè wout pou yo non, men yo te gen yon bagay nan men yo. Paske si w pa gen anyen nan men w, Bondye pa ka ede w konbat Satan. Èske nou dakò? Moyiz te gen yon baton, nou panse e baton an ki te kraze fann lamè wouj? Non. Se pa baton an. David te gen yon fistibal. Nou panse ti fistibal sa te ka lage Golyat atè? E n ap di w yon bagay ankò. Ou wè lè w ap sèvi Bondye, David, lè l rive anfas Golyat, nou pa konn sa Golyat te wè devan l non. Yo pa di nou. Èske nou dakò? Yo pa di nou sa l te wè devan l. Petèt Golyat te ka yon jeyan ki de fwa pi gwo pase l. Èske nou dakò? N ap di lè w rive devan ènmi an, ou pa konn sa l wè. Ou konn sa w wè a, men ou pa konn sa l wè. E sa fè ou pa ka pè dan le Senyè. Ou dwe toujou aji avèk tout fòs ou. Pa pè, pa krent. Sa k avè w la, li plis pase sa k avèk ènmi an. Donk nou di w lapè se yon bagay ki egziste dan lemond. E lè nou gade nan Sòm 118 lan, vèsè 6 lan, li di, Letènèl è pou mwa, je ne crains rien. E li di sa nan vèsè 7 la, Letènèl è mon sekou, je me rejouis à la vue de mes ennemis. Kòman w fè anfas ènmi w pou w ap rejwi si w pa t gen konfyans nan Letènèl? Gen youn nan bagay m te toujou kwè. M te toujou kwè ke mwen pa gen ènmi. M di, sa m fè moun pou m gen ènmi? Dèfwa m konn ap fè deba avèk pwòp tèt mwen. Mwen di, sa m fè moun pou m gen ènmi? Men m ap di w, chèzami, ou gen ènmi pou nenpòt bagay, wi. Ou konn ki sa ki pi frajil nan ènmi an? Se ke lè w gen ènmi, ou pa menm konnen yo menm. Y ap travay kont ou, ou pa menm konnen. Se yon sitiyasyon ki trè frajil, wi. Lè w gen ènmi ki nan anviwònman w, l ap travay kont ou, ou pa konnen. Sa se yon rezon w ta dwe pè. Men lè m ap reflechi, m di, oke, m gen ènmi m pa konnen. Men gen yon grenn bagay mwen konnen. Lè yon moun ou chwazi pou ènmi m, ou chwazi pou kanpe anfas mwen, ou kanpe anfas Letènèl dèzame. M pa ka pè w. Èske nou dakò? Sa vle di m pa bezwen konnen si w ènmi m, si w pa ènmi m, men m konnen m ap pwoteje pa Letènèl dèzame. M ap pran prekosyon nesesè, men m konnen zanj Letènèl kanpe bò kote m pou l pwoteje m. Lè w mete kreye atmosfè de konfyans sa nan Letènèl, ou pa ka pè. E sa fè dèfwa gen moun ou konn wè, pa egzanp, nou wè lè Pyè, li wè Jezi Kris ap mache sou dlo a. Yo pa ka kwè. Jezi Kris di Pyè, Pyè di Jezi Kris byen antandi, si se ou menm, fè m mache vin jwenn ou. Otomatikman ke Pyè fè sa, Jezi Kris rele l, Pyè kòmanse mache sou dlo a. Pyè kòmanse, m ka imajine Pyè t ap mache avèk konfidans, avèk fyète, paske Jezi Kris rele l. Otomatikman ke Pyè retire zye l sou Jezi, li kòmanse desann. Dèfwa w ap desann, e zye w retire sou Jezi, wi. Wi, wi. Dèfwa w santi w ap efonde, se paske w retire zye w sou Jezi. E Pyè, li te entèlijan. Li konnen depi li retire pye l sou Jezi, se Jezi ki pou li di, Jezi, sove m. Alelouya. Dèfwa lè w santi w ap efonde, w retire zye w sou Jezi, se Jezi sèlman ki ka sove w. Refikse zye w sou Jezi e l ap sove w. L ap sove w. Nou di, chers amis, pa enkyete w, pa kite pwoblèm mond la boulvèse w. Ou ka leve w toumante, se vre. Ou ka leve ou boulvèse, ou santi w pa an pè, paske sitiyasyon an difisil, men mete konfyans ou nan Senyè dèzame. Ou gen dwa pou w pè. Ou gen dwa pou w enkyete w. Ou gen dwa pou w pèdi espwa. Men kisa w fè lè w pè? Nan kiyès ou chèche sekou w? Sou kiyès ou fikse zye w? C'est la grande question qu'on doit se poser ce soir. E nou kwè, nou rete konfidan. Depi w fikse zye w sou Bondye, ou pa ka viktim. Ou pa ka pa pote viktwa. N ap di w, chers amis, n'ayez pas peur, car ceux qui sont avec vous est beaucoup plus nombreux que ceux qui sont avec vos ennemis. Mete konfyans ou nan Bondye e w ap konvenk tout pè. Ke Bondye beni nou.